Ok, mwen di bonswa a nou tout ki gentan pran ti chèz ba nou, ki pral fè vwayaj sa avèk mwen, nou pral pase yon bon moman ansanm nan pataje de konesans. Mwen panse ke lanmou m pou nou p ap sispann e se si ke mwen renmen nou anpil, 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 anpil. A chak fwa ke m jwenn chans pou m kapab kanpe kote m kanpe a la pou m kapab ansenye de sa m panse ke k ap enpòtan a lavni, alò mwen santi ke mwen vrèman kontan pou sa. E nou konnen deja non pa mwen se Ado le professeur e se toujou avèk yon gran privilèj e mwen jwenn opòtinite pou mwen kapab la. Mwen salye tout moun ki gentan fè aparisyon yo, byen ke mwen pa ka wè nou, m panse ke aprè sa m ka toujou fè, m ka toujou verifye. E semèn pase nou t ap pale de sa ki konsène rasin kare e se si ke m panse pou moun ki te la deja, byen ke m pa oblije al nan fè yon gran rapèl, men si m ta chwazi fè yon ti kout rapèl tou piti pou m ta di ok, bon nou va eskize m paske m ap ekri avèk makè wouj lan sèlman, lòt yo poko, ok. Si A est supérieur à 0, on doit admettre que l'équation avoir deux solutions. Ekwasyon an sipoze gen 2 solisyon. E se si ke m te fè des egzèsis sou yo, ok? Mwen te fè des egzèsis sou yo, mwen panse ke tout moun nou gentan sou men nou. E answit, si A est inférieur à 0, l'équation admet aucune solution. Aucune solution. Pa gen pwoblèm. E si A égale 0, l'équation admet une seule solution, une seule solution, ki se x égale 0. M te gentan fè egzèsis sou sa yo deja, alò mwen pa pral fè gran etalaj ladan yo, m pa pral rete ladan. Se a jis pou m te kapab fè ti kout rapèl de sa ke m te fè yo. E men konsa tou, bon, si m kòmanse fè ti rapèl la, m panse m ka pouswiv a yon lòt, a yon grenn egzèsis. Si, dizon ke nou genyen x kare egal, oubyen x kare, x kare mwens 36 egal 0. Premye sa ke mwen panse nou sipoze atire atansyon nou avè l, mwen te di sa deja, se egal ki an mitan an, li menm li la pou l kapab separe chak pati sa yo. Men depi w wè w gen yon egzèsis ki genyen yon egal ki separe de pati yo, ou gen yon sa k rele ekwasyon. Mwen di nan yon ekwasyon, premye manm lan rele, premye pati a rele premye manm, e se si ke dezyèm manm lan rele, dezyèm pati a rele dezyèm manm, padon. E si mwen genyen sa, mwen konnen se valè x ke m bezwen, m te di sa deja, nou bezwen valè x, men nou pa bezwen valè x kare. Nou bezwen valè x. Lè m di x kare a, se paske se ekspozan 3 ke m te gen. Si se ekspozan 2, padon. Si se ekspozan 3, m t ap di x kib. Si se ekspozan 4, m te kapab di x bi kare. San pwoblèm. Ebyen, si m bezwen valè x, mwen sipoze kite x nan manm pou kont li, m te fè tout sa yo deja. M ap di x egal, se 36 plis 0. Men pa bliye m di m ap fè yon bagay ki rele transpozisyon. Transpozon. Lè w rive nan egzamen, ou pa oblije al nan mete gwoup yon lè tèm sanblab, malgre 36 avèk 0, yo sanble. Depi w ap fè gwoupe tèm sanblab, ou pa chanje siy. Men lè w ap fè transpozisyon, se yon obligasyon pou siy yo, yo menm yo kapab chanje. Ebyen, imedyatman m gentan fè transpozisyon, se yon grenn bagay mwen kapab fè anplis, se redwi. Ok. Ebyen, m ap di se, m toujou nan x kare, wi. M toujou nan x kare. M ap depoze x kare egal 36 plis 0, sa bay 36. Ebyen, m pa ka fini la pou m di pou m ankadre m fini. Non, paske mwen pa bezwen valè pou x elve o kare. Mwen bezwen sèlman valè x. Sela vle di ke mwen sipoze retire x lan sou tèt, mwen sipoze retire kare a sou tèt x la. Ok, m ap gen x egal, men m pa ka di w mwen retire kare a, m pa di w kisa m fè avè l, mwen ranplase l pa sa k rele radikal, epi m di x egal radical de 36. Règ la te di si a est supérieur à 0, l'équation doit admettre deux solutions. Ebyen, lè yo di m si a est supérieur à 0, l'équation admet deux solutions an, se si chif k ap vini oubyen si nonb k ap vini anba radikal la, li pi gwo ke 0, ekwasyon an sipoze gen 2 solisyon. Kounye a la, kòman m pral fè pou fè ekwasyon sa gen 2 solisyon? Imedyatman m te gen plis radikal de 36, men m ap mete opoze a. Opoze de plis se mwens, e m ap di se e x egal mwens radikal de 36. Ok? Pa gen pwoblèm, m ap kontinye. E m ap di x egal, kare pa fè de 36, sa bay 6. Epi mwen di e, e sa, x egal, mwen te gen yon mwens devan radikal la, mwen depoze l. Radikal de 36, sa bay 6. Lè m fini la, m pa di ke m fini pou m ankadre ankò. M pral fè sa k rele ansanm de solisyon. Epi senbòl pou ansanm de solisyon se S. M ap fè se, mwen te di si yon moun pa ka fè sa k rele akolad, gen yon fason ki trè senp pou fè l. W ap fè yon premye ti baton, ok, yon dezyèm, fè l sòti konsa. Pa gen pwoblèm. Epi se plis 6, pwen virgil se mwens 6, yon premye, yon dezyèm. Ok, la ou fini la pou ankadre. Pa gen pwoblèm. Ebyen sa se yon ti kout rapèl ke m t ap fè, se pa la m ye jodi an. Kote m ye jodi an, mwen panse ke se yon kote nou sipoze fokis sou li, paske Souvan yo egzamab anpil, anpil, anpil. Mwen nan matematik ki se inivè matematik nan paj 38, se sòm e diferans. Premye egzèsis lan yo di m pou m kap, mwen te fè egzèsis C1 an, mwen te fè nan egzèsis C1 an semèn ki sot pase a, men mwen panse ke m ka toujou fè yon ti kout rapèl ladann ankò e answit m ka rantre nan kote m sipoze antre yo. N ap fè gran A byen ke nou te fè l deja. 5 radikal de 3, answit mwens 2 radikal de 3, e aprè mwen gen mwens radikal de 3. Sa ke mwen vle ajoute, sa nou sipoze konnen tou, Imedyatman ou genyen A, m te di sa semèn pase a tou, A egal, gran A egal, paske w pap janm wè yon ti a egal, se gran A w ap toujou wè egal. Donk ou pou wè ti a konsa epi pou wè egal. Non. Mwen sipoze depoze gran A jiskaske mwen fini avèk egzèsis la. Mwen di gran A egal. Men sou, nan konsiy nan, kisa yo di m? Yo di m simplifier l'écriture en mettant un facteur. Simplifier l'écriture en mettant un facteur. Si m ap pale de faktè, m pa ka pa ale nan sa ki komen. M pa ka pale de faktè epi m pa di w pou gen sa k rele mete an faktè, fòk ki gen de nonb oubyen de lèt, de chif ki komen. Se sa ki pral fè ou mete an faktè. Alò, si yo di m pou m kapab senplifye ekriti yo apre ke mwen fin mete an faktè, lè m di an faktè, pou m mete an faktè, se yon nonb oubyen yon chif, m pa konnen sa li ye a, ki repete plizyè fwa. Si w ap gad nan egzèsis la, kisa ki repete plizyè fwa? Radikal de 3. Radikal de 3, se sa ki repete plizyè fwa. Sela ve di ke radikal de 3, li genyen pou li an faktè. Ebyen, gran A egal, m ap gen faktè de 5, men 5 sa wi, mwens 2, men li, mwens 1. Mwens 1 an, se la l plase souzantandi. Ou p ap janm wè 1 ekri devan radikal oubyen rasin kare jan ke nou toujou di l lan. Kounye a la, m te gentan di se radikal de 3 k ap an faktè, m mete radikal de 3 an faktè. Lè w mete l an faktè, sa vle di ke si m ta chwazi fè miltiplikasyon, l ap ban m menm sa m te fè a. Si m di 5 miltipliye pa radikal de 3, l ap bay 5 radikal de 3, de 3, eskize m. Si m di mwens 2 miltipliye pa radikal de 3, l ap bay mwens 2 radikal de 3. Mwens 1 miltipliye pa radikal de 3, l ap bay mwens radikal de 3. Gran A egal, m ap gen se 5 mwens 2 ki bay 3, plis 3, plis 3 mwens 1 ki bay plis 2. Ebyen sa bay 2 radikal de 3. Antouka, se pa, sa se yon ti kout rapèl pou nou ale. An nou kontinye vanse. Paske m te fè sa o dimanch pase a. Mwen di ke si gen moun ki nouvo, e ou wè gen yon egzèsis petèt ki enteresan pou ou menm, ou ka toujou fè yon screenshot epi apre lè w ap travay, ou ka toujou fè yon koudèy. Pa gen pwoblèm, n ap kontinye. Demen, si Dye ve, petèt m ka toujou live pou m fè yon kou syans sosyal ki ap enpòtan anpil. Vwala. Nou gen radikal de 98. Sa se yon lòt. Se gran E, n ap travay nan paj 38. Gran E, radikal de 98 mwens radikal de 32 mwens radikal de 18. Sa ki parèt, sa ou pa konn pa nan egzamen. Antouka, si m ta di yon moun, bon, kòm m pa ka pale avè nou, men si m ta di yon moun eseye fè sa, gen anpil moun ki ta pral tonbe ladann paske menm ou ka wè gen moun ki fini lekòl la ki te ka tonbe ladann tou paske yo pa wè sa ki komen, yo pa wè sa pou yo mete an faktè. Bon, antouka, ban m fè yon ti kite nou medite pou kèk segond. Ban m bwè ti dlo. Ok, n ap kontinye. E, m panse ke anpil moun gentan fè yon pakèt kalkil. Lè w se elèv nevyèm ane, bon, met nevyèm ane a la. Paske elèv nevyèm ane fè m, yo fè m ri anpil paske mwen fè anviwon 8 an depi m ap ansenye matematik pou elèv nevyèm ane. Anviwon 8 an. M ap ansenye matematik, biyoloji, syans sosyal, fizik. E lè w se elèv nevyèm ane, ou pa kouri, paske gen de bagay ou ap wè, se bagay ki nouvo pou ou. Byen ke nan uityèm ane w ap jwenn rasin kare nan dènye trimès, men ou pa t ap metrize l vre. Paske pou ou menm se jwèt sa te. Lè ou se elèv nevyèm ane, ou pa kouri, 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 kouri. Lè ou gen yon egzèsis konsa, radikal de 98, radikal de 32, radikal de 18. Kisa yo di m kòm konsiy? Ban m ekri konsiy nan pou m panse k ap mye. Yo di m se senplifye, senplifye, senplifye lekriti, senplifye lekriti, epi antre parantèz, an metan an faktè. Pa gen pwoblèm, bon, nou la. Men sèl sa m konnen, m panse n ap mete, n ap senplifye lekriti. Ou gen 18, ou gen 32, ou gen 98. Pa gen yon nonb ki komen la menm. Kounye a, kòman w pral fè pou w kapab senplifye lekriti an? Premye poul m ap ba ou, se pa nenpòt ti poul, se yon gwo poul. M pral gade chif oubyen nonb ki pi piti a. Paske lè m ap senplifye lekriti, mwen sipoze jwenn nonb ki komen. Non sèlman m sipoze jwenn nonb oubyen chif ki komen, mwen sipoze jwenn yon chif oubyen yon nonb ki genyen yon kare pafè. Lè m di kare pafè, sela vle di ke lè m chèche kare pou 49, mwen konnen l ap bay 7. Men m pa ka chèche kare pafè pou 20, paske m pa ka chèche kare pafè pou 20, paske 20 pa gen kare pafè, l ap bay nonb a vigil si m al chèche rasin kare de 20. Pa gen pwoblèm. Kare pafè a, se lè l bay li egzak. San pwoblèm. Ebyen, kiyès ki pi piti antre 98, 32, 18? Se 18. Ebyen, kòman ou pral fè konnen kòman pou dekonpoze 18? Ou di mwens, kòman ou pral fè konnen pou senplifye 18? Sa ki enpòtan, se ke ou konnen ou sipoze jwenn yon nonb ki gen kare pafè. Men, pou divize, ou di mwens pou dekonpoze 18 a yon nonb ki gen kare pafè, fòk se 2 fwa 9. Paske 9 sèlman ki gen kare pafè. Si m al di 3 fwa 6, 6 pa gen kare pafè, 3 pa gen kare pafè. Sa vle di se sèlman 2 fwa 9. Ebyen, si m di 2 fwa 9 ap bay 18, e m konnen 9 gen kare pafè, m di, ebyen, kòm m pa konnen pou 98, ban m eseye divize 98 pa 2. Sa e lè w ap konpoze, ou gentan fè sa yo nan bouyon, oubyen si w gen kalkilatris ou fè l. Byen rapid, m di, je prends un chiffre, lè n te nan ti klas kinder anba yo, epi nou di an 9, combien a-t-il deux fois 2? Ça va pour 4 fois, 4 fois 2, 8, rete 1, je l'abaisse les chiffres suivants qui est 8, an 18, combien a-t-il deux fois 2? Ça va pour 9 fois, 9 fois 2, sa bay 18. Ebyen, kounye a la, kisa w konnen m ap fè? M ap di gran E egal, ebyen, se radikal de 49 miltipliye pa 2. Kounye a la, si w di m kòman m fè jwenn radikal de 49 miltipliye pa 2, m ap di w se paske m dekonpoze 49 fwa 2. Si w di m 49 fwa 2, ou gentan gen kalkilatris nan men w, si w kalkile l ap bay 98. Sa vle di m poko fè anyen la. 49 miltipliye pa 2, sa bay 98. Byen rapid. Mwen menm m konnen se 16 miltipliye pa 2 k ap bay 32. Men, si nou pa kwè, paske mwen m pa twò fò ke sa, e ti kreten nou te ye, an nou eseye fè 16 divize pa 2. E, sorry. Se 32. 32 divize pa 2. Nou pran yon chif, 1 fwa 2, 2, sa va rete 1, la baisse le chiffre suivant qui est 2, 6 fwa 2 sa bay 12, ebyen si m di se radikal de 16 miltipliye pa 2. Radikal de 16 miltipliye pa 2, si w gen kalkilatris nan men w, kalkile l, l ap bay 32. Men sa tout moun konnen l. Radikal de 18, 9 miltipliye pa 2. San pwoblèm. 49 miltipliye pa 2 bay 98. Men siy mwens lan mwen depoze l. 16 miltipliye pa 2 li bay 32. Siy mwens sa ankò mwen depoze l. 18, se 9 miltipliye pa 2 bay 18. Se sa k rele senplifye lekriti an wi. Ou dekonpoze yo. Pa gen anyen plis ankò. Ebyen, kòm etan done ke ou wè m poko fè anyen ki serye la, se ti dekonpozisyon m ap fè. Mwen m ap di gran E egal. Lè m rive la, sa se yon lòt kalkil. 49 gen kare pafè. 16 gen kare pafè. 9 gen kare pafè. Pa bliye m di, imedyatman ou gentan chèche kare pafè pou yon chif oubyen pou yon nonb, pa mete l anba radikal ankò. Gen elèv nevyèm ane ki toujou gen tandans, lè w di yo radikal de 16, li bay 4, yo mete radikal de 4 epi pou yo di w sa bay 2. Non. Imedyatman ou gentan mete radikal de 16 egal 4, ou fini. Ou pa gen anyen w ap fè ankò. Ebyen, la, mwen gen radikal de 49 miltipliye pa 2. M ap chèche kare pafè pou 49 paske se 49 ki gen kare pafè. Kare pafè de 49, sa bay 7. Kounye a la, ou wè sa m fè la, m depoze 7 la, m pa mete l anba radikal. Men m pa ka retire radikal la. Radikal ki te la, m depoze l la. Kounye a, sa, kiyès ki rete anba radikal la? Se 2. Paske m gentan sèvi ak 49. Kare pafè de 49, se 7. Enben radikal de 2, m depoze radikal de 2. Wè, kare pafè de 49, 7, radikal de 2 a k te rete a, m depoze radikal de 2. M pa fè anyen, m pa fè anyen konplike. Nou trè cool. Mwens. Men si mwens lan wi. M pa fè anyen pou moun pa wè. Radikal de 16. Kare pafè de 16, sa bay 4. Sa k fè kare pafè de 16 bay 4, se lè w di 4 miltipliye pa 4, li bay 16. Pa gen pwoblèm. Kare pafè de 4 bay 2. Lè w di 2 miltipliye pa 2, li bay 4. Oke, pa gen pwoblèm. N ap di kare pafè de 16, sa bay 4. M p ap mete 4 anba radikal ankò. Kounye a, lè m fin pran kare pafè de 16 bay 4, m pa ka retire radikal la. Mwen depoze radikal mwen. Kisa k te rete? 2. Mwens kare pafè de 9, sa bay 3. Kisa k rete? 2. Radikal de 2. Vwala. Ban m reprann pou nou. Kare pafè de 49, 7. Radikal de 2 ki te rete, m depoze l. Men sin mwens lan. Kare pafè de 16, 4. Radikal de 2 ki te rete, mwen depoze l. Men mwens mwen. Kare pafè de 9, 3. Radikal de 2 a ki te rete, mwen depoze l. Kounye a la, sa ki dwe atire atansyon, se ke ou wè rapidman, mwen gentan genyen sa ki komen. Komen, sa vle di ke se yon bagay ki repete plizyè fwa. Ebyen, gran E Egal, se sa m t ap chèche. Fòk mwen te gen sa ki komen pou m kapab senplifye lekriti an metan an faktè jan ke yo te di m nan. Ebyen, si ke mwen gen sa ki komen, kisa m sipoze fè? Byen rapid, m ap di se 7 mwens 4 mwens 3, mwen fèmen, epi m di radikal de 2. Mwen mete radikal de 2 an faktè la. Tout sa ki devan radikal yo, mwen mete yo nan parantèz lan, se jis pou m kapab fè adisyon oubyen soustraksyon, sa depann de siy ki devan yo a. Plis 7, mwen depoze l, mwens 4, mwen depoze l, mwens 3, mwen depoze l, radikal de 2 an faktè. Gran E egal 7 mwens 4, sa bay plis 3. 7 mwens 4, sa bay plis 3. Pa bliye ti règ sa. Ok, lè m di plis 7 mwens 4, plis pa ekri devan nonb, m pa ka mete l la, ok, si w al mete l nan fèy egzamen, y ap fè yon gwo trè pou ou. 7 mwens 4, pa bliye ti règ sa ki di lorsqu'on a deux signes, lorsqu'on a deux signes contraires, on fait la différence et on conserve le signe du plus grand nombre. Sa vle di ke m ap konsève siy plis lan ki se pou 7 la li ye, tout siy, tout chif pote siy agoch. Epi mwens 4 e plis 7 mwens 4 l ap bay plis 3. Plis pa ekri devan nonb. Pa gen pwoblèm. Plis 7 mwens 4 sa bay plis 3. Plis 3 mwens 3, kounye a la m gen plis 3. Ban m fè sa pou nou, m gen plis 3 mwens 3. Mwen met sa, men l pa ekri devan nonb. Enben, 3 mwens 3, sa bay 0. Enben, m ap di se 0 radikal de 2. Dènyèman, nan semèn pase a, mwen te jwenn yon egzèsis konsa ki rezilta se te 0 radikal de 2. Mwen te di ke olye ke ou kite E egal 0 radikal de 2, gon grenn bagay ki enpòtan ke ou sipoze fè, ou depoze, kòm se gran E m ap kalkile, m di gran E egal, m ap fè se 0 miltipliye pa 2. Mwen ranplase radikal la pa yon siy de miltiplikasyon, men se sèlman lè ou gen 0 devan radikal la. Se sèlman lè ou gen 0 devan radikal la. Si m te gen nenpòt lòt chif, m pa t gen dwa pou m miltipliye l. E m ap di gran E egal 0 miltipliye pa 2, sa bay 0, ebyen rasin kare sa bay 0. E m panse ke nou tout konprann, e paske pa gen ki difisil nan sa. On moun ki bezwen egzèsis lan, pa bliye se yon screenshot pou fè pou kapab genyen ni. Nou p ap ka rete twòp. Fò nou ale pi rapid. Sa bay 0. Ban m bwè ti dlo ankò. E mwen di ke si yon moun gen difikilte pou, si yon moun gen difikilte pou ta, nan ekri, bon, m panse a lè sa pa yon moun ki pral ekri. Pa gon elèv nevyèm ane ki pral nan ekri a lè sa. Dayè m konnen yo trè byen. Elèv nevyèm ane, mwen konnen yo trè byen. E an kontinye, n ap kontinye nan chapit rasin kare a, paske se li menm nou te gen pou nou te kapab boukle avèk li jodi an. M panse ke mwen fè plizyè egzèsis nan C1, an nou fon pase nan C2 pou m wè kòman nou kapab avanse. Nan C2 a, yo pa di nou pou nou kapab senplifye lekriti an metan an faktè. Men ban m di nou yon bagay. Imedyatman n gon rasin kare nan men nou. Sa mande pou m pran yon lòt bò tablo. Imedyatman n gen yon rasin kare nan men nou ki pa genyen yon siy divizyon, yon siy miltiplikasyon, ou pa gen okenn lòt fason ou ka rezoud li ke se senplifye lekriti epi mete an faktè. Tande byen wi. Depi w gen yon rasin kare nan men w ki pa genyen yon siy miltiplikasyon, ki pa genyen yon siy divizyon, sèl fason w ka fè l, simplifier l'écriture, mete an faktè. Sa pral depann de kantite ba yo ba ou a tou wi. Men ban m ba nou yon egzanp. Dizon ke mwen te genyen radikal de 16, ban m pa al twò fò pou nou paske m pa, bon, 16 la pa mal, ban m pran 16. Sa tout moun la konn ka pa fè de 16. 16 epi miltipliye pa radikal de 4. Daprè ou menm ou panse m pral dekonpoze 16? Ou panse m pral dekonpoze 4? Penenpòt m te gen nenpòt lòt chif la, m pa t gen dwa pou m dekonpoze l non. Si pa egzanp m te gen radikal de 32, dizon ke m te gen, ok, m te gen radikal de 2, ebyen kisa m ka fè? Se di radikal de 16 miltipliye pa 2, m mete yo anba menm radikal, e m ap di radikal de 16 miltipliye pa 2 bay 32, m fini, m pa gen anyen m ka fè de plis. Menm si pa egzanp tou radikal de 16 epi miltipliye pa radikal de 4, m ka chwazi di m di radikal de 16 bay 4, radikal de 2, radikal de 4 bay 2, 4 fwa 2 bay 8. Men konsa tou m ka chwazi fè menm bagay la tou, m mete yo anba menm radikal, m ka di se radikal de 16 miltipliye pa 4, 16 fwa 16 miltipliye pa 4 bay 64. Ok, radikal de 64, kounye a kare pa fè de 64 bay 8. Pa gen anyen. Si se divizyon m te genyen tou, si se divizyon m te genyen, divizyon, radikal de 16 divize pa radikal de 2, si m, e pa radikal de 4, padon, radikal de 4, si m vle byen rapid, m ka fè se radikal de 16 divize pa 4, 16 divize pa 4 bay 4, epi m di radikal de 4, m poko chache kare pa fè pou anyen non, se sa k fè m toujou mete radikal la la. Radikal de 4, ebyen kare pa fè de 4, sa bay 2. M fini. La m pa gen okenn pou m al chèche. Senplifye lekriti, mete an faktè. Non. Lè pou senplifye lekriti, pou mete an faktè, se sèlman si ou genyen yon siy adisyon oubyen yon siy soustraksyon. Mwen swete ke nou kòrèk. An nou vanse pou pi douvan. N ap avanse nan senplifye lekriti toujou. Epi, m panse demen si Dye ve, m ap fè yon ti kou syans sosyal e sou Premyè Gè mondyal. Epi apre sa, e paske egzamen pou nevyèm ane yo rive, m panse nou ka fè plis travay toujou. Senplifye lekriti, sa se CD. Nan paj 38. Yo ba nou gran A, se 5 radikal de 2. Answit nou genyen mwens 4 radikal de 8 plis plis 12 radikal de 32. Ok. M te gentan fè, depi m te gentan fin pase nan sa m t ap pase a la, tout moun kòrèk pou rezoud sa. M panse pa gon moun la k pa ka rezoud sa. Sa e ti bagay piti. Yo di m simplifier l'écriture. Byen ke yo pa bezwen di w mete an faktè. Depi w simplifier l'écriture, se yon obligasyon pou w mete an faktè. Imedyatman ou simplifier l'écriture, se yon obligasyon pou mete an faktè. Gran A, gran A egal. M pa gen okenn nonb la ki komen. Pa bliye m di, lè m pale de komen, sa vle di ke menm bagay. Si m gen makè sa la, nenpòt lòt moun ka gen l, li komen. Ok? Ebyen, 5 radikal de 2 mwens 4 radikal de 8 plis 12 radikal de 32. Pa bliye m te di, lè w jwenn jan de egzèsis sa yo, premye sa pou atire atansyon w sou li, se chif oubyen nonb ki pi piti a, paske se ladann pou jwenn kote pou rezoud sa ou anvi rezoud la. On continue les enfants. Ah, fò m kite bagay les enfants sa, e pa nou tout ki les enfants. 5 radikal de 2. 5 devan radikal la. 5 pa konsène m. Sa k konsène m nan se 2. Men 2 pa ka dekonpoze. Sèlman 2 fwa 1 ka bay 2. 5 pa ka dekonpoze. 2 a pa bezwen dekonpoze. M di 5 radikal de 2. Pa bliye m di pou w dekonpoze, fòk ou ka dekonpoze nonb lan oubyen dekonpoze chif la pou w jwenn yon lòt nonb oubyen yon lòt chif ki gen kare pafè pou mete anba radikal la. Si m di 2 miltipliye pa 1, 2 pa gen kare pafè, 1 pa gen kare pafè. Sa vle di ke m sipoze mete l jan l ye a la. Mwens 4, mwens 4 la se sa k devan parantèz. Radikal de 8. Kòman m ka dekonpoze 8 pou m jwenn yon chif ki genyen kare pafè ladan l? Premye sa m fè, m depoze radikal mwen. Ebyen, lè m di 4 miltipliye pa 2, m konnen 4 gen kare pafè, wi. Ebyen, plis 12 radikal de 32. Si w pa ka fè l, oubyen si w pa ka divize l de tèt ou, fè 30, kòm etan done ke w gentan gen 2 la, epi w wè w gen 2 nan pwent sa ankò, fè 32 divize pa 2. Nenpòt lòt nonb li ye a. Pa gen pwoblèm. Ebyen, kisa m ap fè? M ap di se 16 miltipliye pa 2, 16 miltipliye pa 2, sa bay 32. San pwoblèm. Gran A egal, wè, ban m fè yon raple nou ankò, mezanmi. 5 radikal de 2, m depoze l, m pa gen okenn pwoblèm avè l. Mwens 4, men li. 8, 4 miltipliye pa 2 bay 8. Plis, men plis. 12, men 12. 32, 16 miltipliye pa 2 bay 32. M poko fè anyen, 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 anyen. Kounye a m pral kòmanse travay. Mwen di se 5 radikal de 2 mwens 4. Ou wè sa m fè wi? 5 radikal de 2 mwens 4. M poko ka mete radikal piske, sa k fè m poko ka mete radikal, se paske m konnen m pral chèche kare pafè pou 4. Sa k fè m poko ka mete radikal, se paske m konnen m pral chèche kare pafè pou 4. E kare pafè m jwenn pou 4 la, li pa sipoze anba radikal, li sipoze devan radikal la. E sa k fè m pa ka mete radikal pou m al di w ok, kare pafè de 4 bay 2, m mete l anba sa. Non, sa pa fèt. Donk ou fè l konsa, li t ap fè yon gwo trè wouj pou ou. L ap di w a vin konpoze lòt ane ankò. Ok. Kare pafè de 4 sa bay 2. Men kounye a, èske m ka depoze 2 a konsa? Non, sa tou ban m 42. Ebyen, gon grenn bagay mwen vle ke nou atire atansyon ladan. E règ sa n ap jwenn li nan chapit idantite remakab, byen ke m pa sonje paj la. Nan chapit idantite remakab la, yo di lè w genyen A, B, li egal a A, li egal avèk A miltipliye pa B. Tande sa m di a wi. Lè w gen AB, li egal a A miltipliye pa B. Paske lè w di A miltipliye pa B, l ap bay AB. Ebyen, admèton ke sa te sèvi kòm A. Epi kare pafè de 4 bay 2, epi 2 a li menm li te sèvi kòm B. Ebyen, byen rapid, m konnen si sa se A, sa se B, l ap egal a A miltipliye pa B. Ebyen, m tou ranplase, m tou mete siy miltiplikasyon m nan la. Radikal de 4, e kare pafè de 4, sa bay 2. Kounye a, kisa k rete m? Rete m radikal de 2. Men ni, radikal, m di kare, wè, mwens 4. Kare pafè de 4, 2. Kisa k rete m? Radikal, men radikal la. Epi 2, m mete 2 a. Plis 12 radikal, oh, mezanmi, m poko ka mete, m ap bay dezòd, m poko ka mete radikal, paske fòk mwen chèche kare pafè pou 16. Kare pafè de 16, sa bay 4. Epi m ap di, menm bagay la wi, menm ti règ m te aplike la. M ap di miltipliye pa 4 radikal de 2. San pwoblèm. Gran A egal, kounye a m pral fè sa k rele pwodui, paske m gen siy miltiplikasyon, paske yo di nan yon chèn operasyon, miltiplikasyon toujou avan lòt yo. Ebyen, m ap genyen se 5 radikal de 2. Pa bliye, ban m fè yon rapèl pou nou. 5 radikal de 2 men ni. Mwens 4 sa mwen depoze l. Kare pafè de 4 bay 2. Radikal de 2, men radikal de 2. Plis, plis. 12, 12. Kare pafè de 16, 4. M depoze 4 mwen la. Radikal de 2, radikal de 2. Pa gen pwoblèm. 5 radikal de 2 mwens 4 miltipliye pa 2, sa bay 8. Kisa k rete m? Radikal de 2. M pa gen pou m fè, m pa gen pou m fè miltiplikasyon nan sa la non. Mwens, pa bliye ke m gon sin mwens la, m gon sin plis la, m fè pwodui, e m fè sa k rele règ dè sin wi. Nou konnen mwens pa plis bay mwens. M di mwens 4 miltipliye pa plis 2, sa bay mwens 8 radikal de 2. Plis 12. Oh, mezanmi Jezi. Bon, nou pa twò fò nan kalkil non. Lè nou pa twò fò nan kalkil, nou pa oblije al nan fè gwo. Bon, nou ka fè sa de tèt. 4 fwa 2 bay 8, 4 fwa 1 bay 4, sa bay 48. Pa oblije al nan poze pou nou. M panse nou. Ok? Mwen espere ke nou tande m la konnya, mesye, mesye, mesye. Mwen menm ki panse nou tout tande m, epoutan, nou pa tande m. Ban m mete youn nan mikwo yo pran chaj. Mikwo m yo sanble ap dechaje. Se sa, gon pakèt tan m pa chaje. Ok. Ok, merci beaucoup paske nou ratifye m ke li bon. Nou pral kontinye. E se si ke m panse n ap kontinye frape pou n rive nan sa ki pi enpòtan yo.